Ame jis nan dan, se konsa pastè Amel Lafleur debake nan pakè Pòtoprens jounen jodi a pou l al reponn kesyon sou fason l t ap woule tete peze bounda nan legliz li nan jou pase yo la. Lè m di w ame jis nan dan, se pa ansanm avèk lame syèl la, non, men okontrè s ansanm avèk yon ekip polisye mele ansanm avèk sekirite ki te genyen gwo zam fann fwa nan men yo. Atravè divès videyo nou pral ede w konprann kòman sitiyasyon an te ye e tande dènye desizyon komisè Jacques Lafontant pran sou dosye sa. Frè e sè byeneme jan ke m te anonse w, pastè Armel Lafleur jounen jodi a debake nan pakè pou l al reponn kesyon komisè gouvènman Jacques Lafontant sou sa ki te pase nan jou pase yo andedan legliz La Porte Étroite kote ke pastè a t ap fè edikasyon seksyèl, li t ap woule tete l, t ap peze mounda, cheri èske w konnen w gon bèl bouboun? Ebyen li t al reponn kesyon komisè Jacques Lafontant sou dosye sa. Frè e sè byeneme an nou swiv kòman anbyans lan te ye, kòman pastè Amel Lafleur te debake nan pakè ame jis nan dan. An nou swiv. Pastè Amel tankou minis chaje sekirite avèl. Yo genlè pa enstale pastè Amel kòm premye minis. Pastè Amel chaje avèk sekirite dèyèl, chaje polisye dèyèl. Pastè Amel ki menm kantite polisye avèk Ariel Henry dèyèl. Pastè Amel chaje polisye. Nou kapab remake, menm wè nou pa ka wè pastè a. Tèlman gen sekirite. Pi rèd kou minis, pi rèd kou direktè jeneral, pastè Amel, chaje polisye, pastè Amel ki gen kòtèj. Ala jounalis fèzè. Sitwayen, sak pase? Poukisa ou prezante devan pakè silvouplè? M se Palason, m se nèg Leyogàn, mwen vin la nan pakè a pou m vin sipòte komisè di gouvènman an ki t ap fè yon bon travay nan peyi a. Pastè Amel, gen 3 tip de pastè. Gen pastè vokasyonèl, gen pastè vokasyonèl, gen pastè pwofesyonèl. Amel pa yon pastè vokasyonèl. Lè w se yon pastè, yo sipoze respekte Bondye. Menm si volim lajan Ariel ta genyen, Ariel ta sipoze respekte Bondye, respekte lapawòl Bondye, tanp Bondye a. M konnen chè legliz la se yon bagay ki sakre li ye. Men Ariel, pastè a flè, e pa m pa ka di misye yon pastè. Petèt misye se yon mèsenè li ye. Pastè se yon bagay ki sakre li ye, se yon moun ki raple, se yon moun Bondye raple pou fè yon bagay. E vrèman, misye pa yon pastè. Misye se yon mèsenè li ye. Paske si misye se yon pastè, misye pa ka pran pitit li pou l al sou chè legliz la, pou l ap bat, bay tap, pou l ap fwape l, èske w konprann, l ap diraman, l ap souke l. Sa pa ka fèt. Men komisè a, se pou komisè a, kòm yo ta manm ministè dè kil, yo te bay misye sanksyon deja pou 5 an. Se pa 5 an pou yo sanksyon pou yo ba li pou l pa fè anyen nan legliz la. Yo sipoze arete misye pou yo mete misye nan prizon, paske misye pa lojik vrèman pou l fè sa l fè a. Paske komisè di gouvènman an, m sipoze komisè di gouvènman fè yon bon travay, paske kòman sa l ap fè a se yon bagay ki nòmal, se yon bagay ki jis. Paske komisè di gouvènman te gentan bloke misye deja, te gentan di misye konsa, e vrèman li pa ka pa kay men de pa pou li pou fè l pa pati, pou l pa kite peyi a. Men pastè Laflè, li pa trase yon bon egzanp, se yon move imaj li ye pou legliz, se yon move imaj pou pawòl Bondye, se yon move. Se legliz episkopal ki ka mete ame zam, ki ka mete zam nan antre pè yo, pè episkopal yo ka antre zam nan peyi a. Paske legliz se yon bagay ki sakre li ye. Ou pa ka si ou pa nan yon bal, ou pa nan yon disko, w ap frape moun dan pitit ou anndan legliz, w ap moute kòman pou fè bagay. Sa pa lojik. Sa.